Ou pale twòp kaka. Ou pale twòp kaka. Bonjour guys, bonjour oubyen bonswa, kòman nou ye? Se zanmi pa w BJ. Oh, mwen tounen back a yon lòt bèl ti videyo pou nou jodi an. Eskize m. Anvan m di nou ki videyo ke mwen pral fè pou nou jodi a, mwen toujou pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki pran tan yo patikilyè pou renmen videyo mwen, epi tou moun ki toujou pran tan yo pou yo pataje yo, mwen di nou mèsi, mèsi anpil. Bizou. Epi tou moun ki te la deja yo, mwen di nou mèsi, rete la pa deplase. E nouvo abone yo, mwen di nou byenveni, rete la pa deplase. Ok. Anvan m di nou ki videyo ke mwen pral fè pou nou jodi a, eskize figi mwen, eskize cheve mwen, li lè pou m retire cheve a nan tèt mwen. Epi tou mwen, se pati mwen te sot pati, so bla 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 bla. Anyway, so eskize figi. So, videyo ke mwen pral fè pou nou jodi a, mwen pral prank mari mwen, ki se DJ Dynamics, mwen pral prank li. Men kòman mwen pral prank li. Ok, so, li ap sot travay talè la. So, lè li sot travay, lè li vini, m ap rete nan chanm nan, koz li di m konsa, oh, pou nou fè bebe a, pou nou fè lòt bebe a, li vle yon bebe, yon bebe next year. Lòt ane li vle yon bebe. M te di l konsa anvan li fè yon lòt bebe, sa li gen pou l fè pou mwen, li gen pou l mennen mwen Ayiti anvan. Paske mwen soti Ayiti depi 2005, mwen ta renmen tounen back pou m al wè kijan bagay yo ye. Epi tou m ta renmen manje manje ayisyen. I mean, manje manje ayisyen bò isi an, but se pa la menm choz. Ayiti pi gou. Ou konprann sa m vle di w la? Anyway, so prank la ap kòmanse konsa. Gade zen pouchon. Anyways, men kòman prank la pral soti. So, m pral kòmanse pale avè l, m ap di konsa, Babe, poukisa ou bezwen yon bebe next year? M pa prè, m pa prè pou bagay sa yo, bla bla bla. So, n ap swiv pou nou ka wè sa prale. Epi tou, sa m genyen m pral di l ankò, I'm gonna be very disrespectful, mwen pral vrèman rude avè l, m pral fè maledve, m ap di konsa. Tout sa l di m ap di, nan bouda w. Apre sa, lè l ap pale ankò, m ap di konsa, w ap pale kaka. Tout sa l di, m ap di l ap pale kaka. Pa respè figi nou. Pa respè figi nou. Eskize. Pa respè figi nou e sa m pral di l. Tout sa l di m, lè m kòman m pwopoze fache oubyen, m pa konnen. But m gentan konnen m ap di l konsa, nan bouda w. Apre m ap di l konsa, w ap pale kaka. Ban m di nou sa k fè m pral di l nan bouda l l ap pale kaka. So li gen zanmi l, lè zanmi l yo pale, yo pale prèske konsa. Ou nan bouda w, tout sa, ou nan bouda w. Kounye a avan li vin la, m ap pale avè l, li di m ou nan bouda m. M di kisa, nan bouda m? M di l pa janm di m bagay sa ankò. Kounye a la, apre sa, yon lòt pale ankò, li di, m fin di l yon pawòl, li di m konsa. Yon pawòl n ap pale, li di konsa, ou m ap pale kaka. M di kisa? So pou jis kounye a, li poko janm di m sorry, mwen still ap tann sorry an nan men l. E fòk mwen di l, fòk li di m li kanmenm. Ok? So, anyways, m cool avè l, m cool avè l, m montre l m pa fache nothing. I'm not mad, m pa fache, but li pa sipoze di m sa. Bagay ou repete, ou repete a zanmi w oubyen zanmi w repete avè w, ou pa gen pou vin repete sa yo sou mwen. Because, first of all, he's lucky I didn't say nothing back. I was in shock, I was like, huh? What? But anyway, so tout sa l di m, m pral di l, nan bouda w monchè. W ap pale kaka. Ou konnen gon jan w di bagay sa pou w ka vèkse yon moun avè l. Ou p ap di w ap pale kaka. Se pa konsa m ap di. M ap peze sou li pou l santi l fè l mal. M ap di konsa. W ap pale kaka, ou ban m pa pale kaka ou menm. So, ann swiv pou nou wè kòman ti prank sa prale, ok? Kòmanse ekri anba videyo a, Team BJ, Team BJ, Team BJ, ok? Epi tou pa bliye pou nou pataje videyo sa, like li, share l, share l avè tout moun ke nou konnen, ok? Pou m ka fè pi bèl prank oubyen pi bèl videyo kòm sa, ok? Ann swiv. Ok, mes amours, sa m te bliye pou m di nou, ok? Sa m te bliye pou m di nou, m ale online, mwen achte yon cheve pou 200 konbyen dola. M achte yon cheve pou 200 konbyen dola, ok? So, lè m fin achte cheve an, ah, men l ap rele m, talè. Hey, baby. Hey, baby. Hey. Hi. How you doing? I'm all right. How about you? I'm okay. How was work? Was okay at the same time, you know, tired. I know ou tired. Yeah. Podyab. Ou gentan fini ou nan wout? Yeah. Ok. Yeah. Se di lè m fini m fè w konnen. Why? Hein? Se di lè m fini m fè w konnen. On bagay m bezwen al pran pou Benji wi. Alè la. Oubyen si w vle, ou ka tou pase pran mwen wi. Nan Walmart lan wi. Ti bagay li met nan lèt lan, pou l bwè, pou l mete nan lèt lan, ti poud lan. Ti pay la. Ah, m pa gen tan tou bò kot na cheri, tan sou travay, m bò nan sèvis. Enben ok, m al pran. Alright. Alright, thank you. Enben ok, drive safe. Benji di hi, ou pa te l de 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 de. Alright, bye baby. Alo? Li pa menm di m bye, li ret sou liy nan, li gon moun sou liy. Anyway, so, nou sot tande Denyon rele m kounya la, so m achte yon bagay pou 200 konbyen dola. M konnen, si l ta gentan wè l anvan l rive, l t ap pi bon. But si l wè l apre tou, I don't know. Oubyen si l pa wè l, m ap jis di l m achte yon bagay pou 200 konbyen, yon lòt cheve pou 200 konbyen dola. Ok, so, ann ale. Ann swiv prank mwen paske fò m M gen pou m fè transfè a, but m poko vle fè transfè a. M vle Denyo wè l anvan pou l ka fache, pou l. M ap chache yon jan pou m, tout sa l di m di, pou m ka di l nan bouda l, nan bouda l. Oubyen w ap vin pale kaka. Ok, so, ann swiv. Bye. Kòmanse ekri Team BJ. Baby. Hey. Hey, Didi. Hey, Daddy. Didi pa kontan menm. Ou pa wè? Ouch! That hurt. A piki pa sou do venn la? Piki pa sou do venn? M achte yon cheve, tande. M achte yon cheve. Nan kòb ou a? 230. Kòman 230 la? 230 dola. Kisa w cheve pou 230 dola? Nan kòb, nan kòb ou a ou di nan kòb mwen an? Non, ou pa ka fè 230 dola, wi. Pa gen kòb ki rete ankò. Nou oblije achte cheve deja avè l. Sa m pa vle konnen non chouchou. I will talk to you about it. You know how to pay my bills. So I ain't pay my bill yet. So, ale nan saving nou cheri. I'm not going to the saving, no. Why not? I'm not gonna get no withdrawal from the saving. Enben m pa ka retounen l ankò. Li di no return. Baby, you already know. I talked to you about it. Li di no return cheri. Yeah, you already know I talked to you about it. Konbyen tan w ap chache cheve pou 200 dola sa menm? Chak jou w ap chache cheve pou 200 dola? But I fè byen. So, vle di fè byen. Ou pa ka pa di achte cheve, retounen 250, 230, 230, 230. Konbyen cheve w achte depi konsa? M pa janm wè yo la. Just de. Sa fè de. No, you can't do that. M ba w 500 dola, fè sa w fè avè l la. 600 dola ban mwen, that was for my birthday. Babe, I give you $500, you can use it to buy whatever you wanna buy. But that money I put in the saving, don't take it out. And the money I got my checking to pay the house and the. M gentan pran l deja cheri. The house money. E kon di konsa lè w ap travay pou mwen, mwen m avè w. M pa gen pwoblèm, m ap travay pou mwen menm avè w. But, si m gen peye bill ou, m peye bill ou, m pa ka just pou m ka pran m achte cheve konsa, then, for nothing. Bon, kote w prale? Well, m prale nan fèt tifi an. Kèt tifi sa? Ou gen cheve la, konsa tache, konsa, ou achte cheve pou konbyen pou mwa, ou achte l? Ki cheve? On cheve ou tache pou 200, pou 260, 230 dola. Ou te di m konsa, w ap voye l back tounen, se kòb ou te touche nan sa ou te itilize l. Ki cheve cheri? Do you remember? That lady give you $500. Ou mete sou. Ki lady? Lè w te avèk patnè a, granmoun nan lòt bò a. Right. So you put it in the account, right? Ou achte yon cheve ladan l. M pa t achte cheve ladan l. Ou kenbe 200 konbyen dola? Non, m pa t achte cheve, m t achte bagay lan, kamera a. M pa t achte. It's not that one. Lè l vin retounen la, pandan ke ou t ap move, pandan ke t ap move, yo ba w bagay sa yo. She give you. Kijan cheve te ye? What kind of hair was it? M pa konn sa w t achte, w achte. Pandan ke yo pran 3 fwa, and yo retounen ba w ankò, yo retounen reprann ankò. That was avan e la cheri. Ok. Baby, listen. You get the $200. What I'm saying? But ou toujou di kòb ou se kòb mwen. You don't understand what I'm saying. I said I just gonna pay the bills. Ok, ou still ka peye bill lan. How? Al nan saving nan. M pa al nan saving m peye bill, no. M gen 2000 dola sou account. Kisa w fè? Listen, listen. M touche nan de job. Kisa w fè cheri? M gen 2000 dola. Kisa w fè? Ok, sa w fè? That's you, I don't know. So, m pa mwen yon dola. M pa ka voye l tounen back cheri. Baby, mwen gen 2000. Sa e bay moun andeyò w fè la? Non, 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 non. Yes, it is. E pa konsa cheri. Sa e bay moun kras. Non, m pa ka gen de chèk ki vini 2000. M gen 2040 dola sou account, m poko ti dola m pa ka peye bill mwen, se pran m al pran nan saving m peye bill mwen ankò. M pa fè okenn sispè. Enben cheri, ou di m ka itilize. Mwen di w ka itilize pou t achte bagay fè manje, m di w m ap bezwen an tou, m ap bezwen 1500 dola. Pou cheve m pou fè kò m bèl. Baby, I said. E pou m ap fè kò m bèl. Se sa m ap di w la? Yo di w konbyen? Enben m pa ka fè anyen pou ou non, li gentan pase deja. Bon, se ou menm, w ap. Kisa? M pa ka tande w cheri. Ou fache? I'm not mad, but I'm saying you need to listen. You don't listen, I can't do nothing. Vin pale w. W ap benyen? Enben ok. Ou genlè fache Daniel. Daniel Jean. Apa w pa pale? Daniel Jean. Daniel! Sa w genyen m ap pale avè w pou poz pa rele m nan. E bay stupid sa m rayi avè w la wi. Y ap pale avè w w ap fè stupid. Si w fache, zafè w, nan bouda w. Si w fache, zafè w, nan bouda w. But pa gen anyen m ka fè pou ou. Je suis très désolée. Ou konnen madanm ou renmen achte. Madanm ou renmen achte. Bon m ap pale avè w ou fèmen djòl ou pa janm reponn mwen. Bon m ap pale avè w ou fèmen djòl ou pa janm reponn mwen. Djòl ou pou ou kite mele bouda. Djòl ou pou ou nan bouda w. Nan bouda w djòl ou pou ou gen moun ki di w djòl ou pa pou ou. Ou fache ay la si w fache cheri enben al nan mache. Bon pa gen anyen m ka fè pou ou. Dayè se djòb ou antanke yon mari, sa madanm ou bezwen pou achte ba li. Ou fache sa e pwoblèm pa w. Li pa fache m fache m tou sa ankò. Ou fache? Ba m ap pale avè w ou pa ka ouvè djòl ou pou reponn mwen. I understand. M ap travay pou ou m avèk Benji. But lè bill mwen rive pou m peye bill mwen. M sipoze peye bill mwen. Ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka ap achte cheve. Enben, e pa yon bill mwen ye ou menm? Èske e pa yon bill mwen ye tou? M pa di w se yon bill. Ok. Bill pa w la gen tan, li gen lè l. Li gen lè l? Yeah, li gen lè l, li gen dat li. Ki emergency m genyen wi, cheri? Ki emergency sa gen? Ki emergency gen la? E le 10 m ap peye, m ap peye, m ap peye mwen le 10. Enben, dènyè m gentan pa, tankou. Mwen m pa di w anyen non. Dayè, tout sa w pale, w ap pale kaka paske m, tout sa w pale, w ap pale kaka paske m gentan achte l deja. Kaka w pale. Sa mwen avèw lè yap pale avèw ou just vire boudaw ou ale ou pa menm tande sa moun ap fout diw la ou fout ale. Daniel la wi. Daniel! Se pa avèw map pale a ou vire boudaw ale. Gadon kaka mesye. Moun kap marye son pwoblèm wi. Wap pale avè salopri an li just vire boudal. Pale avè salopri an li just vire boudal. Bouda bouda nwèl la ale. Kòman bouda moun nwè konsa? Daniel! Daniel! Daniel wi! Hello! Daniel! Oh, I'm sorry papi. No, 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 no. No, pa kriye. It's okay, it's okay. It's okay. I'm sorry. M bliye si w pa ka tande bri. It's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Yeah, look, look. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. It's okay. I'm sorry, I'm sorry. It's okay. It's okay, it's okay. It's stupid dadou la k ap fè m fè djòl mwen pale. Sorry, papi. I'm sorry. It's okay, it's okay. Désolé. Désolé, papi. I'm sorry. Pre kokorat ou a k ap fè djòl mwen pale. Non, kokorat pa bò la. On ti bagay moun achte l ap vin pran pòz li fache. M ka montre w m pi fache pase w. Dayè, e djòb ou pou fucking achte sa m bezwen. E pa djòb mwen fucking achte sa m bezwen pou ou non, BJ. I told you I have to pay my bill. It's your fucking job. Ou konnen m sipoze peye bill mwen. So what? So sa mwen peye bill mwen. Al nan saving. Sa cheve a ye la? Al nan saving nan. Al nan saving, ou te mete ladan? Kòman sa? Kòman sa? Si m mete, e pa ou k mete, ou mete. Depi ou mete, mwen mete. Kòman? M pa ka pe rantre nan saving mwen san ke m pa bezwen, m pa gen emergency. Pa gen emergency. Eben pa emergency m te gen la cheri. M pa gen emergency. Ah, w ap pale kaka. Kaka w ap pale la. Mèsi. Mete bay mwen la. Mete shit mwen la. Ah, pa m li ye, pa pou ou li ye. No, se pou mwen li ye. Daniel, met afè m la. Ou konn moun lèd konsa? Gad gwosè machwè yon nèg la. Met afè m la. Kokorat. Kòman ou pa okipe w? Kokorat sal. Daniel! Kòman m peye bil mwen, m poko peye bil mwen menm non. Bil 2000 dola sou 140. Ou itilize 1000 dola ladan l? Mwen menm? Cheri, m pa itilize. Ki man m itilize 1500 an? Mwen menm Daniel, sa m te fè a 1500 dola m t al itilize a? Eben m ap vòlè? Mesye, ou anraje wi depi w di sa. 1500 dola. M gon chèk 1500 dola. M gon lòt chèk 400 dola. Plis m te fè yon transfè 100 dola, m gen apèp 2000 dola sou akawont. Ok, ou peye. E 1000 dola mwen sou akawont dola a, wi. Wi, e pa ou peye radòt machin ou, ou peye radòt machin ou an. M pou peye a. Radòt machin ou genyen deyò a, e pa ou peye. Ki machin m peye a? E ou peye radòt machin ou. M poko peye machin mwen. On cheve mache. M poko peye machin mwen, m poko peye kay mwen. Ebyen cheve m pap travay kisa w vle m fè? Ou vle m al vòlè? Ou pa al vòlè, pa ka achte cheve 200 konbyen dola avèl. Pou konbyen ou te vle m achte? Ou poko gon mwa, ou poko gon mwa w achte cheve. Sa ou wè m sanble a moun ki cheap, Daniel? Ay kaka mesye. Se pa fòt, e fòt mwen. Men, fèmen djòl ou, ou pa wè m pa pale kaka non, ou pale twòp kaka. Ou pral achte yon cheve 200, 200, 230 konbyen dola? Ok, e sa vle di m pa ka. Li poko menm gon mwa menm. Gen moun k achte cheve pou 500 dola. Ou di w pap travay, pou sa w achte cheve tout kòb sa? Paske mari m ap travay cheri. Mari w ap travay, M sipoze ekri, ok. Mari w ap travay pou l peye bil, pou l take care w, ok? Wi, bon, m okipe w cheri, fò w okipe m tou. Ok, nan kenbe la. Fò w okipe m. Achte cheve m pap peye kay la, nou pral dòmi, nou pral dòmi nan lari a. Al nan saving nan, what the fuck? Saving nan son sous k ap vide dlo? Nigga, ale nan saving nan, what, are you fucking deaf? Èske saving nan son sous li ye? E ou konnen si saving nan son sous, nigga. Ebyen, fre men w nan bouda w pran kòb la cheri, si w pa ka al nan saving nan. Fre men w nan bouda w. Kaka mesye, ou pale twòp kaka pou yon gason wi. Pa pale twòp tenten Benji. Sa w gen, ou fache? Si w fache, al nan mache. Si se te ou menm. Nan lè, ou ban m djòb Benji, ou ban m djòb kay la, ou peye m? Lè w vini ou toujou jwenn manje, ou al travay ou jwenn manje, ou peye m? M pran kòb nan kay la. Ou pale twòp kaka. Ou pale twòp kaka. Kote le kaka? Kote le djòl ou pale twòp kaka? Man, ou fucking fè m fache, ou fè m fache, ou fè m nève la. M gentan rive fucking zetwa men. Shit. Ou bay moun achte, ou twò kras cheri. Kras pa alamòd. A bouda w m ap pale? Ki mal? Kisa? Kisa w fucking di an? Vin la m fout ou yon kalòt. Vin la m fout ou yon kalòt. Shut up, stupid. Nan bouda w ou pa gen tan pou fè sa. Bouda w rele w bon. Nan bouda w! Nan bouda w ou pa gen tan. Wap pale kaka, yon ti wig m achte pou 200 konbyen dola wap vin fè anraje. Ou pale twòp kaka nan tèt mwen pou yon ti cheve. E mariw ye ou sipoze e djòb ou pou fucking ban mwen sa ke je veux. Sa ke je veux. M pa pale fransè. Map fout deranje fransè moun yo. M pa t ba w manje pou al travay? Èske m pa t ba w manje pou al travay? Èske m pa t ba w manje pou al travay? Èske m pa t ba w manje pou al travay? M ba w manje pou al travay pou w ap pale kaka. Ou pale twòp kaka nan tèt mwen. Byen m a kout pren! Hey Benji! Pafwa byen m a kout pren pou yon ti cheve m achte. Vin ban m kout pren non cheri. Chak kalòt n ap ba w la, mwen ki t ap vin retire m sou ou. Kokorat a zèl. Grapyay. Kisa? E ou t konnen. Se Team BJ. fè la? It's a prank, chéri. I mean, I did buy the hair. I'm gonna make the drink. Why? Daddy Mix. Tout kaka sa yo m di la, ou pa janm di anyen. Relax, wi, antoulèka. Se mwen m t ap di. Ou chè avè sa w te di m? E sa w te di m nan, wi. M still pa forgive you. E sa w di m jodi a? Oh, e bon, ou still pa di m anyen. E sa w di m ap pale kaka, sa pou m di w? Yo, w ap pale kaka. E kwa ou te konn, e ou te vin a bagay la, ou ap pale kaka nan bouda m. M still pa forgive you 'cause ou still pa janm di m sorry. You didn't mean to say it. Di m sorry, m ap di w sorry. Ah, that was a prank, Jay. Ah, an prank t ap pou No, it wasn't. Kote, ok, moute m, ok, depi moute m sot ap rekòde. Hein? Moute m. M ap save li la. Ah, chéri, pa jwe avè m. M pa rele Louzny yo la pou update li mwen. M ka update li pou ou, pa okipe w. W ap retire yo. Non, m pa retire. Ok, rele Louzny pou l update li pou ou. Anyways, di Team BJ. Di Team BJ. Team BJ. Figi m tou lèd la. Anyways, you guys, m te di nou figi m deja sal tou lèd. Ok, so, jan m te di nou an, nou wè ti prank lan, nou wè ti prank lan. Daddy pa fache menm. Èske w fache cheri? Non, monchè. Ou te, jan w te kòmanse wouj ou wè. Ou pa t kontan. W al non, gade pou wè, je w wouj. Poukisa je m wouj la? Ou te kòmanse fache? Non, m pa fache. Sèlman m pale verite. M sèlman di w sa lè m peye bil. Lè se bil. Ok cheri, m konprann, m konprann se verite ou t ap pale but m ap transfer a back nan, I'm gonna send you the money, don't worry, I will send you the money. Anyways, m ap fèmen bagay la, se Dani ki still ap pale anpil. Not for the money though. Anyways, jan m te di nou an, kòmanse ekri anba comment la. Jan m te di nou an, Jan m te di nou anba comment lan kòmanse ekri Team BJ Team BJ tout tenten m di Dany Mix tout radòt ke mwen di l li pa janm fache Woy m di w ap pale kaka ou pale Kokorat I'm just playing with you chérie give me kiss Li gentan al pran kleren. M pran ti dlo m la tande w pa di mwen ou pa pale anpil. Depi w tande Dany Mix al pran kleren ba la te dwòl Anyways. M toujou di Dany Mix l ap pale tenten But m pa janm di l bagay kòmsi l ap pale kaka nan bouda l, kokorat sal, m pa di l bagay konsa. Menm lanmèd m pa konn di l. On sèl fwa m sonje m te di Dany Mix F you, fuck you, e li te di m li anvan. Li ap di fuck you too. Anyways, pa bliye pou t bay video sa yon like, yon like, pataje l, pataje l. Si nou renmen prank sa, fè m konnen. Si w gade prank sa rive jis nan fen, ekri Team BJ oubyen pranl ok ekri Team BJ oubyen pranl ok so thank you guys for watching merci merci anpil bisous à la prochaine ciao. Si lèm te di nou Danimix fache a wè Danimix te fache kounya lap jwe kèl kontan. Bon cheri ou vin la depi talè ou pa jwe a Bendji e kleren wal pran cheri baby se kleren ou tal pran se mwen menm tap gentan fache but se kleren wal pran. Right papi? Menm Benji tap di m be quiet. Benji pase byen ouvè.